mande m koze, se mwen k ap ba ou koze. Ranje kò w, vin tande on koze. Mèsenè yo pale, e m pa konn si se bè yo pase bò bouch mesye yo ki fè yo pale konsa. Ebyen, chak jou ki pase, se tank mèsenè yo ap fè gwo revelasyon, site non. E sa ki grav la, gen yon lis ki arive nan dcpj. E lis sa genyen non tout moun mesye yo ta pral pase au fil de l'épée, menm jan ak prezidan. E pou detay nèg sa yo bay sou madam Kòk ki enplike nan asasina, m pa kache di w, se peye pote. E sa k ta di yon bèl madanm trè saj konsa, ou kwè se pa pèsekisyon politik mezanmi? Men lè m raple m ti pwovèb kreyòl la ki di, jan chat mache, se pa konsa l kenbe rat. Rapidman, m resezi m frèzesè. Men li enpòtan pou w konnen ki wòl jij la te jwe, poukisa l nan mawon, lis non moun mèsenè yo bay nan dcpj, kiyès yo ye, apre prezidan an, kiyès yo ta pral touye touswit, e kòman yo monte konplo a pou yo touye moun sa yo, rete la, m pral ba w detay. Yon lòt bò, Renald Léon se yon ofisye eta sivil nan Chanbelan, nan depatman Grandans, nan dat ki te 7 jiyè a, bandi ak zam touye apre yo boule l byen boule, donk yo fè granmoun nan fè chabon. Nan yon operasyon lapolis monte, yo arive mete anba kòd 31 moun ki enplike nan asasina otorite sa. San n pa bliye, yon wikenn rete yon wikenn gon jan pou ye. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, èske w te konnen gen 10 siy ki pwouve ke w s on gason tout bon? E si w wè ou pa wè youn nan siy sa yo, ou mèt konnen frè m, ou mouri deja, ou manke on bagay. M pral eksplike w. Mwen envite w rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w, rantre lakay ou m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like. Mèsi paske w abòne. E mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Pou lapolis, 24 jou apre asasina chèf leta a, yo kontinye ap pouswiv moun ki asasine prezidan an. Pou anpil moun, lapolis se show medyatize l ap fè. Puiske yo poko janm drese yon rapò pou bay detay sou chak grenn moun yo di ki an detansyon prevantiv yo. Lapolis arive depoze lapat sou yon nouvo sispèk ki se William Moïse ak 3 lòt ankò ki gen lyen dirèk ak asasina. Yo te akonpanye kòmando yo nan moman yo ta pral poze aksyon an kay prezidan. Lapolis odisyone 46 moun deja, pami yo 13 polisye, FBI fouye divès kay tou, pami yo kay Madam Kòk. E se gras ak Kolonbyen yo ki pèmèt yo dekouvri lyen yo te genyen ak Madam Kòk nan koze asasina. Men medam, matmwazèl e mesye nou pa timoun piti. Gon volim moun n ap pale ba ou ap mande èske nan dcpj yo konn pase bè bò bouch moun pou fè w pale. Hey! Mèsenè yo se pa de ti koze yo pa met atè non. Oubyen èske se pa nan dòmi yo fè mesye yo pale paske ou konnen pa bò isit mistik la fò ou ka pa vle pale je klè epi yo fè w pale nan dòmi. Ha! Imajine w mèsenè sa yo kouche epi k ap abral ba ou. Tout ap abral youn aprè lòt. Adje! Gen koze pou tande wi mezanmi. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, Mesye yo gon jan yo lage bagay yo san filtè. Ou pa bezwen, yo pa kite lapolis kase tèt yo. Chak jou k ap pase, ebyen se chak jou yo bay lapolis yon ti bagay. M pa konnen si se tounen mesye yo anvi tounen lakay yo konsa, yo bezwen delibere yo, men chak jou yo fè revelasyon sou moun ki te chita ansanm avèk yo, pou m byen di Ayisyen ki te konplote ansanm ak yo ki touye prezidan. Donk, yo deklare yo te patisipe nan yon reyinyon kay Madam Kòk 2 fwa. Se pa yon fwa non, 2 fwa yo ale kay Madam Kòk yo al patisipe nan reyinyon. E mèsenè yo tèlman fò, bagay la gou. Yo dekri kay la e yo bay direksyon kote kay la ye. Sa vle di, se yo ki pèmèt ke lapolis al dekouvri ke madam Kòk te rete Pèleren 5 tou. Se pa ti koze piti. E mèsenè yo gon jan ke yo fò, yo gentan konprann, yo kapab eksplike adrès peyi Dayiti. Paske w konnen pa bò isit nou di w vire agoch, w ap wè on pil fatra, fè adwat, w ap wè on ti machann nan kafou a k ap vann bonbon, w ap fè on ti desann, w ap wè on kawotchoumann. Aprè kawotchoumann nan, w ap vire agoch, w ap wè on gwo pye bwa, w ap wè on staf ti mesye k ap jwe. Apre sa, lè w vire, w ap jwenn yon bakòp polis. Ebyen, se konsa wi mèsenè yo chita, yo eksplike nan dcpj, 1, 2, 3, 4, men ki koulè kay, men ki koulè baryè. Se konsa nou bay adrès pa bò isit. Si GPS te respekte, donk mesye t ap di, men location nan, men mesye yo gen nanm sou yo pou yo eksplike men ki kote kay la ye, yo patisipe 2 fwa nan reyinyon anndan kay sa a. Èske w tande de koze? E sa ki grav la, sa ki fè moun etone, se paske pandan rankont sa yo, te gen yon papye ki siyen pou jistifye pis k ap mennen ak madam Kòk la. Se pa ti koze piti, tout bagay te sou papye, tout bagay te sou kontwòl. Ebyen yè, menm jan m te di nou, lè mèsenè yo sot touye prezidan, yo te gen misyon pou yo desann, pou yo ale kibò frèzesè nan palè nasyonal. Si yo fin touye prezidan, 2 zè y ap soti kay prezidan pou yo file fè desann, ebyen, madam Kòk, a 4 è l ta pral chante nan tèt palè nasyonal, Koukouroukou, je suis présidente d'Haïti! Donk, li ta pral chante a 4 è. Paske yo byen planifye bagay la. 1 è yo touye prezidan, 4 è di maten lòt prezidan monte, l ap chante nan palè nasyonal. Tu connais cette chanson-là? Déjà le coq a chanté, amis, il faut vous lever. Debout, debout, chers amis, le jour a chassé la nuit. Ayayay, madam Kòk ta pral chante nan palè nasyonal. Byen konte, mal kalkile. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, yo ta pral kwaze ansanm ak lapolis, bagay la ta pral mal vire pou yo. Bon, si mèsenè yo ka eksplike yon bagay konsa, gen de bagay nou sipoze konprann, se pa jounen jodi a madanm nan ap patisipe nan konplo. Paske nou konnen byen gon ti pwovèb kreyòl ki di, jou fèy tonbe nan dlo, se pa jou sa a li pouri.